Yeah. Lavi m tris, bonè m pase nan yon koulwa fèmen. Manman m ak papa m vivan, m ap viv tankou yon òfelen. Lavi m tris, li san kontwòl tankou lè w fimen. L ap distribye bonè l pito jete l tan pou l ofri mwen. Vi m s on arèn, bonè ak soufrans toujou nan bado. Dezespwa, m pa janm ka fè bè tout jounen m bat dlo. Fils de pauvreté, san manti, se lamizè k grandi m. Mwen m ne pou m soufri, se sèl sa ke lavi garanti m. PP, m wè tout chemen reyisit yo vin pè m. M ap kouri sou rejwisans, se soufrans mwen wè k vin pre m. PP, plas ki te vid pou mwen yo vin plen. M mèt kòmanse viv byen, yon moman m wè vi an vin blèm. Lavi m nwa, men se paske bonè manke ekleraj. Lamizè vle detwi m, li sèvi avèk eperaj. Reyisit avè m fè twòp kapris vre. M gon fèb esperans de vi paske gran pa m pa plis vye. Chak moun k ap viv gen fado pa yo, pa kriye. Mesye wè pou sa nou fè nèg yo la, si yo tounen la, chita la ankò nan plas sa, nan plas beni baz la sa, konnen yo sanwont. Se tout men m ak pye m fè m mal. M tèlman m bat nèg yo. Woy, pa pase m bòs mwen, pa pase m. Tout ponyèt mwen la nèt ap fè m mal. Sa se yon leson avi menn. Pou sa nou sot fè nèg yo la pou nèg yo pa met pwent pye yo la ankò menn. Nou pa ka ni baz nou menn pou nèg yo vin chita nan baz nou menn. Kisa sa ye la menn? Menm. Pou pwochèn fwa yo vini ankò l ap pi mal pou yo. Sa misye gen menm? Yo ale ale ale. M vrèman santi m tris lè m ap pase la. Paske se la m sonje m te separe ak sista m. Sista m byen manke m. Li t ap byen la ansanm avè m jodi a. Sa fè m tris. Paske sista m pa bò kote m. Bon, men rele l. Alo? Alo sista, kòman w ye? Anfòm mwen kòkòt, e ou menm? Mwen byen wi. Kòman w wè manman m ak papa m ye, tout moun anfòm? Yo anfòm wi, ou konnen, yo la y ap fè degoutan ou konnen yo renmen pale anpil. Ou konnen e konsa yo ye deja. Men kanmenm lè yo pale w se pou byen w, ou sipoze tande yo wi. Wi m fè sa wi. Ok cheri, aprè sa kòman aktivite yo ye, tout bagay anfòm pou ou? Wi tout bagay anfòm wi, bò kote pa w kòman sa ye? Tout bagay anfòm pou mwen cheri. Ah ebyen ok. W ap bouje a lekòl la byen la wi. Oh cheri trè trè byen. Si m ta eksplike w ou p ap kwè. Avan y al konpoze la e dyake m dyake egzamen an. Tèlman m santi m byen pase ladan l. Ah m kontan sa wi. An pasan, se kote nou te separe a m ap pase la, kounye a la lè m vin fè refleksyon m vrèman tris paske ou pa bò kote m jodi an pou nou pase. Ah, mwen menm tou m sonje w wi kòkòt. M ap jis tann yo bay vakans pou m kapab vini lakay la. Konsa n ap wè plis epi n ap pale plis tou. N ap pase plis tan ansanm. Ah, ebyen dakò, m t ap kontan wi. Ok bebe. Byen dakò. An palan de sa, ou sonje w te di mwen gen yon bagay pou rakonte m? Wi. Li p ap ka pale nan telefòn, w ap tann mwen vini pito? Wi. N a pale l de fas. Ebyen oke cheri, m ap tann ou. Dakò. Dakò. Ou konnen m toujou pasyan. M kontan sa wi. M kontan tande w sista cheri. Dakò. Yon lòt fwa. Dakò cheri. Dakò. Kèt mesye. Fanm sa tèlman domine m menn. Bon, pa wè sa m ta fè ankò la non menn. Kèt, yè pou m eksprime santiman m lan. Te m gon fèy. Mon Dieu, kòm e sa la te ban nou pou nou ekri, n ap ekri. Konplike. M ap rele w, m ap rele w talè. Ban m yon ti tan. Sa k gen? Poze zantray. Sa k pase? Bon, kounye a m ap vin la pou m chita la pou pase men. Bon, w tris menn. Zantray. Avè w, ou konn lanati ban nou pou nou domine tout plant yo, tout flè yo, tout zèb yo. Mwen fè yon ti chita sou sa wi zantray, pou m ka esplike w sa k Bon, m ap domine w anpil wi papa. E jan m wè w, w ap vin di m lanati, lanati sa. Sa k pase menn? Frè m, lavi m tris. Lavi m tris anpil, frè m. M gon matmwazèl, zantray. Chak m kwaze matmwazèl la. Papa ranje m papa. Gen zen. Zantray mwen, chak m kwaze matmwazèl sa. Li pa janm pa prese. Meyè fason m jwenn nan moman an pou m eksprime m anvè matmwazèl la, se pran papye m pou m ekri. Pou m ekri tout sa m resanti de li menm. M a lage l nan yon kote kanmenm. Petèt l a pase l a jwenn li. Chak jou m kwaze l, chak moman mwen wè l, li toujou prese. Lè e pa telefòn li k sone, se prese l prese l pral fè yon wout. Yo, genlè w domine anpil menn, sa k pase? Ted frè m, menm dòmi m pa ka dòmi. Menm bwè sipotadin pou m dòmi m pa kapab. Manman, yon zanj. Ted frè m, wè vin ou vin la, m santi kòmsi se paradi sa ki etabli sou tè a la. Bon ok, sa w vle fè menm? Ann pale, ann pale, sa w vle fè menm? Ted, ou konn se ou k solisyon tout pwoblèm. Se ou menm ki ka ede tout. Sa vle di m se Jezi? M pa di w se Jezi non Ted. Ok. Paske pa gen moun ki ka konpare avèk Jezi Ted. Ok. Men esansyèl la nan domèn lanmou. Nan domèn djandjan tou. Malgre yo rele m diran. Men ou konn nan domèn lanmou an se ou k mèt, se ou k wa. Waw. Ted, frè m, zantray mwen, kolonn mwen. M bezwen yon ti konsèy. Di m, di m sa pou m fè. Paske sa vrèman domine m, Ted. Ted, mwen menm, m renmen matmwazèl la anpil. Ted, franchman frè m, m pa wè ki fason ankò, kisa m ta fè ankò. Matmwazèl la ret koute m pandan kèlke zè, pa di kèlke minit, kèlke zè, paske gen anpil bagay sou kè m, m gen pou m ta di matmwazèl la, Ted. Mon frè, pale avè m. Oh. Sa di yon sa yon lèt, yon powèm ou bezwen ou te anvi ekri ba li? Fason powèm la. M ap powèm m ap lage la Ted. M t ap lage l nenpòt kote. Nan nenpòt kafou m konn ke l ap pase. Si m te konn kay li, m te konn adrès li. M ta pral lage l devan lakay li. Li t ap jwenn li kanmenm. Men si m te ka antre lakay li, m t ap lage l nan chanm li. Li ta wè l. Si m te ka peye yon moun pou m te fè lage l anndan chanm li, m ta fè l. Men, Ted, pale avè m frè m, di m, di m sa m dwe fè, di m kisa m ka fè. Ou pa menm ou, ou konnen m pa ka lage w. Men sa m pral di w. Ou pa ekri, ou pa ou pa ekri powèm. Ted, ou di m la, kase, kase fèy la. Frè m. Met granmoun sou li. Frè m, gentan, gentan, gentan remèsye w deja zantray. Ou pa gaspiye mèsi. Ou pa timoun piti, se timoun piti ki fè bagay sa. Ay, lè fi, èske lè fi a devan w, ou pral nèke rale fèy pou w pale avèk fi a? Non. Met granmoun sou. Pap gen bagay konsa. Premye mesi m pral ba w baz. Depi w renmen fi a, depi w renmen fi a tout bon, met granmoun sou ou pou pale avèk fi a. Ou pa gen dwa montre fi a ou dezole, ou fini, se sèlman li menm ki sèlman ki sou tè a. Kòmsi, se vre ou renmen l vre, men ou pa ka, imedyatman ke ou kite fi a wè tout feblès ou, li domine w. Men ou kapab toujou montre l ou renmen l, men ou pa dwe kite l montre w domine. Sa vle di, ki ou pa gen, ou poko janm plase pyès randevou avè l? Yo, vye mango sa a solisyon. E maten an la, se pa li m manje an. M te pa kan moun te jwenn sèl la m te met ladan l, li t ap pi bon wi. Li t ap bon pou grangou a wi. Vin, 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 vin sèl la. Avan, avan yo t ap fè yo tchwe m papa. M ka, m t ap fè yo tchwe w. O final, m byen di w. An dekouraje a lavi a tout bon ankò frè. Yo, n ap mal viv wi menn. Bon, si n ap mal viv, bon, ou wè, moman la, nou ka di nou ale yon souf mango deyò. Men. Dat mango deyò. Yo deja pa vle vann nou mango, yo fè kwaze nou nan mango moun yo tchwe nou tou. Nan menm kote nou chita, nèg bat nou pou n chita. Men, yo t ap tchwe nou. Sa gon modèl kout pye. Mwen kou nou t ap mwen. Modèl modèl kout pye vye non an fè dèyè. Gon nèg ki met men nan lestomak mwen, m manke, m manke toufe wi. Kote m rive, m gade m ap trangle. Freo, m oblije kouri m kite w. Ase, jan bagay yo ye a. Ey, tout bagay mwen depale. Avan yè. Epa nou wè non an. Ou wè kiyès m ap di w la wi? Sitwayen ki te pran kòb. M pa di nèg la vòlè non. A vòlè monchè chat gang visye. A may li te kenbe nou pran li pran kòb la wi. Vòlè monchè. Men, lè manmi sa m t ap vin reyaji. Tout lè m poze nan baz la manmi sa ap vini. A kout pye sa w t ap reyaji a? Tande, lè m poze nan baz la manmi sa ap vini, m ap poze m pou m al reyaji. Epi gon jan m wè nèg yo plonje sou mwen brip. Tout sa m te gen nan tèt mwen m al fè tout ale. Ay tout sa k vin nan tèt mwen se gad si m ka sove anba nèg yo pou m ale. Pat m ap di w sa la e jodi a la m sove m jete la. Monchè, afè nou t ap mal pase. Men kounye a menm ki plan nou gen la pou nou rekipere kòb sa la? Bon. Kounye a imajine pou nou imajine yon plan wi menn. Imajine pou nou imajine yon plan. Sa n ap fè? Bon enpòtan li t al nan baz. Sa a m p ap ba w manti. Al nan baz sa w di a la w al pou kò w wi. Mwen baz sa la si m te ka elimine ti zòn sa m pa fè ladan l menm. Ebyen, kounye a ki solisyon k pral gen pou n jwenn kòb sa? Bon, final, m pa konn ki plan, men mwen m ap bay vag wi. Sa w panse si m ta, sa w panse si m ta veye l, si m ta veye l nou tann yon pè la yon fil sak pou li? E pa w ri menm, m serye wi. M serye wi. Nou tann yon pè la yon fil sak la. Tann pèlen an pa anyen non freo. E lè nou va vin pran nan pèlen sa, jel la tonbe sou nou. E la nou mele wi. Yow, alò se sa map di sa avan, m pa ka kote map gen dò tout tan non, m panse bagay serye tou wi. Se premye fwa wi depi m konn nan larèn gon ti tan pou n griyen dan nou. E vye mango a. Depi kòm mango deyò kounya m panse kè m ap kontan nèt la m ap vin ba. Ap kontan a modèl kout pye sa yo n ap pran. Pandan w ap kontan nan bouch ou mango sa ka fout yon sèl bouda kontan tou. Lè sa nou kontan. Ou konn Diran. Si l te ban m posiblite, frè m, si l te ban m posiblite zantray mwen, si l ban m posiblite, m t ap pale avè l kanmenm, m t ap di l sa m resanti an, men m pa jwenn posiblite. Ok, ok. Bon, ou pa p ekri pwoèm non, men kenbe sa. M pral ba w kèk prensip, note yo. Depi w kenbe sa yo, depi w metrize sa yo trè byen, w ap jwenn chans kanmenm. Ou di li pa janm kanpe pale avè w? Non, ditou. Menm yon jou. Li pa vle kanpe. Èske w gen randevou? Ou konn, èske ou konnen gen yon wè kote ou kapab wè l? Gen yon ti pliye, yon ti pliye flè. Li toujou kanpe. Li anfas lakay li. Li toujou kanpe la. Ok. Ou konn sa w ap fè? 1. W ap planifye yon jou, mete w byen fre. Mete de, mete rad ou konnen ou genyen depi ou mete tout moun ka tonbe pwa, mete l. Mete l yon jou ou konnen ou pral. Epi byen prepare w. Ou prale. W ap tann li, lè l parèt, epi ou salye. Ou se salye? Ou salye l. Epi. Men avan tou, avan w ale. Paske ou konnen, ou konn kòman bagay yo ye kounya. Lanati ajoute nan nou. Tout sa lanati gen, Nou jan mond lan ap evolye kounya, se stil sa nou pran, ou konn kijan nou ye deja. Ou konnen, se zantray mwen, patnè m, big mwen, tchou. Sa w panse? Kòman m ka salye l? Konsa ou pa ou ta non, pa salye l. Kapab toujou, kòmsi toujou chouchoute l oubyen salye prensèz, salye gote. M ka di l, èske m ka di l pentad? Non, ou la imedyatman ke ou rive sou moun konsa, kòmsi, ou konnen, jan de ekspresyon sa yo, yon ti jan banal, pentad, moun ap toujou mete, ap toujou pran nan lòt sans. Se mo sa yo lanati ba nou te, pou sa m pa ka di l pentad? M ap pale avè w, papa. Lamin, bon, monchè te. Pa pale de pentad, pa di pentad. Ann avanse, ok, ok. Te kwè ban mwen, ann avanse. Ok, nèk rive, di salut, salut beauté, salut oubyen salut mademoiselle, tou senp. Salut mademoiselle, epi. Salut, tann, salut beauté. Ou salut mademoiselle, epi tou senp. Li reponn, li pa reponn. Epi di, eskize m, si m apwoche w, petèt m kapab deranje w. Ah, ou pral twò rapid. Paske fò m ekri ba yo. Ou konn lanati n ap travay nou menm, nou menm gen yon travay yon lòt Dye. Bon, Bondye k ap ajoute nan nou. Pa okipe w. Wi, ou kapab salye epi di eskize m si m deranje w. E petèt ou te kapab tann ou ap tann yon moun, m pa okouran. Men jodi a m te deside apwoche w. Paske imedyatman w ap pale avè l, bliye tèt ou. Bliye tèt ou, bliye tout pwoblèm ou te genyen. Menm ke ou pa t renmen moun nan pou de vrè, pou de bon, men imedyatman ke w ap pale avè l, fè kòmsi se sèl li menm ki egziste sou tè sa. Jis pou w kapab jwenn pawòl, jis pou w kapab, pou santiman w degaje lè w ap pale avè l. W ap wè moun nan, gen de pa fason ou apwoche moun nan tou, w ap gentan wè moun nan, fason w apwoche l la, li pa ba w okazyon pou w abòde l ankò. Men imedyatman ke ou abòde moun nan byen, ou trè janti, trè poli, fò w santi bon tou. Alèz. Fò w santi bon, epi imedyatman, epi w ap jwenn okazyon pou pale avè l. Apre sa, ou salye l, epi toujou pale kòmsi se yon enpwovizasyon ou pral fè. Toujou ale avèk objektif ou, avèk sa ou vle di l la. Ou wè sa m ap di w la? Sa, kounye a, sa pral depan de ou menm, de ki objektif, de kisa ou pral vle pale avè l. Se renmen ou renmen moun nan, di l si ou te wè l yon premye fwa oubyen ou te wè l yon kote, li te atire w, donk e swa yon senp jès li te fè, se yon kote ou te kwaze l nan yon ba, li t ap achte oubyen li t ap chète yon kote, sa pral depan de ou menm, de ki fason ou te rankontre l, ki kote ou te wè l, epi ofiyamezi ke w ap pale avè l, w ap jwenn mo. Dakò zantray. Ou gentan voye m bon sou li deja zantray mwen. Ou gentan voye m bon sou li deja. Non, pa deranje. Ou gentan voye m bon sou li deja. Men frè m, m ap remèsye w. Pa bliye, powèm nan. Non, pa gen afè powèm ankò. Pa gen powèm. Pa gen powèm. Pa gen powèm. E mete tout prensip sa yo an aplikasyon epi w ap wè w ap vin alèz. Ou konnen frè m, powèm nan se pi gwo enspirasyon nou. Sa, powèm nan, li pa vin, li pa alamòd ankò. Li pa alamòd frè m, men fò n toujou ekri. Paske fò n ekri, fò n kite pou dèyè yo. Fò n ekri kite pou timoun k ap vin yo. Fò n eseye ekri. Non, sa yo. N ap ekri. N ap ekri zantray. N ap ekri frè m. Men pa jodi a non. Anpil mèsi patnè m. Se yon nèg m pral kote anlè a la epi m wè m wè w la. Ou konnen m pa ka pase sou san m pa. Men frè m. Apre baz mwen. Ya. Pa bliye ke lanati ban nou otorite, li ban nou pouvwa. Degaje w, sèvi avèk otorite w papa. Pou nou domine tout plant yo. Yeah. Dakò frè m. Zantray mwen. Konn de nan de, m se di vant mwen kòmanse ap bouyi menm. Lage vant mwen ap bouyi, m pa rete mango a menm pou anyen. Ebyen men nou pa ka bay nou kay moun. Pa mete nou. Se pou devan yo ka vin sou kay sa la, bon nan havèl. Pentad.